Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Jimmy Fanon, m kontan pou m ansanm avèk ou jodi an pou m fè ti videyo sa, pou m kapab pote kèk ti konsèy, kèk ti enfòmasyon pou ou konsènan kowonaviris. M pa bezwen mande nou kòman nou ye, m konnen bagay yo pa bon. Anpil nan nou pa wè n ap egzèse metye pwofesyonèl nou, sa pa fè nou byen ditou, m konn sa. E antanke pwofesyonèl de lenfòmasyon, nou twouve l nesesè pou ke nou pote sipò pa nou, pou ke nou rann tèt nou itil nan sosyete pa nou an ki se Ayiti. Pou n kòmanse pa bò isit, ann Ayiti, jiskaprezan otorite yo, yo resanse 18 ka de kowonaviris. Nou poko gen moun ki mouri. Sa se yon bòn nouvèl li ye pou nou. Lè ke n konsidere vwazen nou ki se Repiblik Dominikèn, li deja konte 1488 ka de kowonaviris, pou yon total de 68 moun ki deja fè vwèl pou peyi san chapo. Nan moman n ap pale la, gen plis pase mwatye popilasyon mondyal la ki konfine lakay yo. Sa vle di kisa? Popilasyon mondyal la li estime a 7,7 milya dabitan. Lè ou pran 7,7, ou divize l pa 2, rezilta l ba ou a, e ke w ap wè kisa ki plis pase mwatye popilasyon mondyal la. Deja gen plis pase 1 milyon moun ki deja trape viris kowonaviris lan. Jiska moman m ap pale ansanm avè w la la, peyi ki plis touche swit a kowonaviris lan, li rele Lèzetazini, pou plis pase 276 893 mil moun ki deja trape viris kowona, pou yon total de 7 409 mil moun ki mouri. 7 409 mil moun ki mouri. An Ewòp, 3 peyi ki plis touche se Litali, Espany epi Lafrans. Espany deja gen, Itali deja gen 119 mil ka de kowonaviris, pou yon total de 14 681 mil moun ki deja fè vwèl pou peyi san chapo. Espany, li konte 119 199 mil ka, pou yon total de 11 198 mil moun ki mouri. Lafrans, plis pase 64 mil moun deja trape kowonaviris, pou yon total de 6 507 mil moun ki mouri. Mezanmi, anvan nou fini videyo a, tande konsèy sa. Mezanmi, lave men nou ase souvan. Men pa fè l chak 20 segond. Evite touche bouch nou, nen nou avèk zye nou, kote ki pi fasil pou viris la antre si ke li ta nan men nou. Evite touche twòp bagay ki nan kay la. Evite deplasman initil. Sa vle di kisa? Ebyen, mache chèche pa rantre san kowona. Swiv tout konsèy otorite yo ap ban nou, menm si m konnen gen anpil moun isi ki pa kwè nan sa otorite nou yo ap di, men se yo menm ki sous ofisyèl, se yo menm ki pou ban nou de bòn enfòmasyon. Mèsi tout moun, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an ki se Jimmy Fanor, abòne avèk paj Facebook nou an ki se Jimmy Fanor Officiel. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!